Alo la fami, kòman nou ye? Donk isi Cantos Wood once again, on sèl li ye baw. Donk mwen menm se Cantos Wood, e m se yon chantè e gitaris, maestro, konpozitè, otè, konpozitè, editè. Donk la nou sou Sinèji avèk Kadè, e mèsi Kadè ki te envite m sou plato sa. Mwen menm fèt du côté d'Haïti. Donc je suis haïtien, natif natal. Donc je suis né du côté de la Colline et à Aquin, et dans le sud d'Haïti. Donc je suis venu en France à partir de 14, 15 ans. Donk Cantos lan, se yon mizisyen ki vini nan biznis konpa. Donk avan m pa t konn jwe konpa, mwen te konn jwe blues, mwen te konn jwe jazz. Donk aprè, bon, m te vin kontre avèk kèlke mizisyen ki te vin envite m pou m vin nan jazz yo. Yon jazz ki te rele Feeling Star, epi kounye a se apati de la karyè m kòmanse nan mizik. Mwen menm se yon nèg ki saj, e bon, se pa manti, m se yon nèg ki trè saj, ki à l'écoute des autres. Donc je suis très cool aussi. Donk e osi kalite m o nivo mizikal, se ke mwen m se yon nèg ki toujou à la recherche lòt stil pou mete sou sa m genyen. Donk se sa k vin fè m gen yon kalite espesyal kwa. M se yon nèg ki renmen fè bagay la byen. Ok, se yon bèl kesyon. Donk, ben, m panse ke si m t ap konte Feeling Star, donk sa fè premye djaz. E bon, se apati de la ke eksperyans lan kòmanse. M vin gen Deblozay, sa fè 2, e ki vin, bon, m mèt di ke KDM, se li ki te Deblozay, men se non an ki te chanje. Men alabaz, mwen m konte l pou yon sèl djaz, paske se te jis yon non ki te chanje, kwa. Bon, ou konnen piblik ayisyèn nan, depi ou chanje, yo panse se yon lòt djaz. Donk sa fè 2, donk sa fè, e aprè gen Fly, nou te fè yon ti eksperyans avèk Fly, donk 4, e ki vin jodi an, e avèk Gam. Donk, bon, sa fè 4 an tou. Pi move eksperyans ke m fè nan mizik, sa l ta ye? Donk, m oblije ap reflechi pou mwen sa l ye, wi. Donk, m panse ke pi move eksperyans, se pandan m t al jwe yon bal. Donk, Miragwàn, donk, epi lè n rive nan bal la, e kòmanse gen tire nan bal la, e fanatik ki te vin danse nou, donk, yo te gen yon ti djaz ki t ap jwe, epi se apati de la yo di yo pa t vin danse ti djaz lan. Donk, ti djaz la pa t vle desann, donk, fanatik kòmanse bay ti moun ki te nan ti djaz sa a kou. Epi apati de la, fanatik ti djaz la kòmanse pete koken, joure, bagay, epi goumen pete, epi bal ap tire. E lè sa m te pè anpil, m te kouri al kache dèyè yon mi. Lè sa m di, o la m pral mouri, m wè kote m pral mouri. Bon, aprè, chans pou nou, nou pa t gen anyen, men te gen blese kanmenm, men nou pa t gen anyen. Se te pi move eksperyans mwen. E si gen move eksperyans, se si e sèten gen bèl eksperyans. Bèl eksperyans, nòmal. Chaje bèl eksperyans, esplike nou ki pi bèl eksperyans ou viv nan kesyon mizik. Bon, pi bèl eksperyans ke m viv nan mizik, se an Guyane française. Nou t al jwe yon toune, e donk, lè n rive lòt bò a, m wè jan piblik la te akeyi nou. E m te tèlman sezi, m di, bon, piblik kote nou ye, n ap viv lan, pa t akeyi nou konsa. Donk, eksperyans sa a, m ta tèlman renmen reviv li, eksteryè nan tout kote nou pase, men malerezman, ou konn tout kote yo pa menm. Donk, vwala. Men se te pi bèl eksperyans, se te toune m te fè an Guyane française. Trè byen. Ou se yon mizisyen, ou se yon chantè tou. E etan chantè, èske ou ka fè yon ti pale nou de mizik ou chante? Konbyen mizik ou chante? Sa w sonje, byen si. Yeah, yeah. Ou konpoze tou, si m pa twonpe m. M konpoze, m otè, m otè, konpozitè osi. Pale nou de diskografi ou, konbyen, ki mizik ou chante, konbyen mizik selon ou menm ou konpoze nan tout karyè ou? Donk, m konpoze, ban mwen, premye mizik m te konpoze, m te konpoze yon grenn mizik ke jiska mentenan l nan tèt mwen, premye grenn mizik mwen te nan Feeling Star, li te rele, kòman l te rele mizik sa a? Li te rele Je t'aime tant, men malerezman m pa t gentan anrejistre l sou non m. Men aprè sa k te anrejistre sou non m nan SACEM, se yon mizik ki te rele Se pa fòt mwen, aprè m te gen kisa ankò, Tu m'as charmé, sa fè 2, m te gen, m gen kilès ankò, nou, Desten nou, apeprè m gen nenpòt 8 mizik ke m chante. Apeprè 8. Pase nan Fly, m sonje m te ekri yon mizik ki te rele Lanmou, Lanmou se inyon, aprè vwala kwa. Aprè nou la nou gon tit ke ki pral sòti avèk yon gwoup ki rele Gam, ma nouvelle formation musicale kwa. Trè byen, n ap tou anchene avèk Gam. Yeah. Pale nou de Gam non. Kisa pwojè sa ye menm? Pale nou un peu de li. Ben, Gam nan se yon ide ki vini de mwen menm aprè yon pakèt movèz eksperyans ke m te genyen nan yon seri gwoup avan. Donk, bon, ke m p ap antre nan tout detay yo, ki sa k te pase egzakteman, men se nan swit sa ke mwen ak manadjè Papito, manadjè Papito te manadjè m nan yon gwoup ki te rele Fly, donk, m wè misye te gen yon bon kalite pou l yon manadjè, li gen yon pakèt eksperyans tou, ki vin fè ke m di misye, menm si gwoup la kanpe, fò nou fè yon pwojè pou nou ale, pou nou al pi devan, paske ou gen talan, m gen talan, nou pa ka kanpe konsa. Se apati de la ke nou vin kòmanse ap, nou vin pale sou Gam nan. Men Gam nan, misye vin ouvè pòt a yon pakèt lòt manadjè, nenpòt 4, 5, 6 manadjè, pou manadjè djaz lan. Donk, vwala kwa. Gam nan se yon bèl pwojè ki fèk kòmanse. Nou pako gen yon tit, men tit lan pral sòti byento ak tout klip. Men se yon bèl pwojè e anpil fanatik gentan enterese de pwojè sa e anpil pwomotè gentan enterese de pwojè a. Èske ou ka ba nou kèlke non de mizisyen ki ap akonpanye w o nivo de la fòmasyon mizikal Gam? E nou gen Dany One ki te yon bèl chantè e yon bon chantè e jèn chantè tou e ki koni e enpe nan, men bon, ki byen koni nan kominote ayisyèn Frans lan e bon eksteryè enpe osi. E gen Dany One Jean Bar, gen osi e Degidon Gaspillè, gen osi Baby, e gen Baby e ki sou standby, m di sou standby paske nou nan negosyasyon toujou. E bon aprè gen pyanis lan tou e osi ki te fè pati KDM e yon fwa. E osi gen yon bèl batè ki jèn osi, misye konn jwe rèd, m renmen fason touch misye, e ki rele Lucas. E aprè gen dezyèm gitaris ritmik lan e ki rele Peterson, aprè gen twonbonis e Francis, e gen Franck e kòm twonpetis, e gen e aprè de suite ensuite kwa. Donk vwala. Dènye mo pou n fini. Ben, dènye mo pou m ta, pou m ta, pou m fini, donk m ka di fanatik ki renmen Kantos yo, fanatik ki renmen Dany One, ki deja wè travay ke nou fè, travay ke Kantos fè nan lòt pwojè, e m ta konseye nou swiv djaz la sou rezo sosyo, nou mèt pasyante, e n ap jwenn yon bon pwodui, e m garanti nou ke djaz sa, e si nou wè ke m pase plizyè pwojè, ki pat ki te kanpe, donk m panse ke si nou swiv djaz lan, n ap wè djaz la se yon djaz k ap dire lontan, e m garanti nou sa, se yon djaz ki pou, ki kòm dwe yon patrimwàn, kòm yon patrimwàn, kòm Septan, kòm Tropicana et tant d'autres. Nou mèt rete kwè, Gam se yon gam ki prale trè trè lwen, pwojè sa nou mèt kwè ladann, donk vwala kwa. E men, sachan ke Kantos ap travay pou nou, m renmen nou, e vwala kwa.